Ok. Talè ou sot di ke genyen plis de 30 000 ka ki aktyèlman la ki anba envestigasyon. Fò m presize ke plis de 30 000 sa yo n ap pale a, se 30 000 moun ki apwouve deja. Apwouve ou dimwens konfime ou ankò genyen otorizasyon nan men yo. Donk sa vle di gen plis de 30 000 ka ki konfime ke y ap mennen envestigasyon sou yo. Poutèt kisa? Se paske genyen yon rapò entèn ke medya pwo-repibliken Fox News jwenn oubyen gen aksè ak li, ki montre genyen yon kantite elve de ka de fwod ke yo detekte nan kad pwogram Biden nan. E pa rapò a sa, responsab yo nan imigrasyon amerikèn oblije e yo di fè yon ti kanpe, fò yo al gade kisa bagay la ye. Sa n ap pale a la, plis de 30 000 lan, li kouvri tou lè 4 peyi benefisyè yo, asavwa Venezuela, Ayiti, Kiba avèk Nikaragwa. Men an palan de chif, genyen de sous nan ki pwòch dosye a ki di Miami Herald ke otorite imigrasyon yo aktyèlman la chanje de estrateji pou yo etidye dosye. Avan, sa te konn rive ke gen de dosye, se, m ta ka di, se de manyè otomatik yo analize, oubyen se òdinatè sou. Men pa rapò avèk tout sa k gen la a, yo oblije chanje de estrateji. Aktyèlman la a, genyen dè dizèn de milye daplikasyon ke y ap egzamine manyèlman. Sa vle di, nan sistèm nan, pa egzanp, gen de moun ki konn voye yon aplikasyon, Johnny Guerrier, yo voye l a 10 è, a 11 è yo apwouve. Oubyen yo voye l a 10 è, 10 è edmi apwouve. Sa vle di, dans un premier temps, lè pwogram nan te fèk kòmanse, potko genyen entèvansyon imen, sa vle di manyèlman, pou yo apwouve. Donk, pa rapò avèk tout sa ke yo dekouvri kòm ka de fwod, yo oblije entèvni manyèlman e se poutèt sa, gen yon sous ki di Miami Herald aktyèlman USCIS ap egzamine manyèlman dè dizèn de milye de demand ou dimwens daplikasyon. Mentnan, an nou retounen sou sa ki pase a. M pral eseye fè l metodik, vwa pa twò bon e nou pa prale twò long. Kisa nouvèl la ye, se ke gen medya Fox News ki se premye medya ki revele enfòmasyon an, ki se otorite yo deside pran yon poz. Alò, fò m di w, pati sa gen yon nyans ladan l. Tout medya ameriken k pale de sijè sa yo di yo pran yon poz nan pwogram nan. Gen medya ki di yo pran yon sispansyon tanporè. Gen moun ki di yo fè yon ti kanpe. Men majorite, pou m pa di tout medya ameriken, yo fè konnen ke yo pran yon poz sou pwogram nan. Mentnan, ti nyans ki pral genyen, se ke si w di pwogram nan kanpe, nòmalman moun pa ta sipoze ap voye aplikasyon toujou. Si w di pwogram nan kanpe, moun pa ta sipoze ap kontinye apwouve. Ankò plis, si w di pwogram nan kanpe, fòk pa ta gen moun k ap konfime ou dimwens jwenn otorizasyon. Mentnan, tout sa n ap di yo la, m pa konn si se pa erè ou pa, pandan ke yo di yo pran yon poz sou pwogram nan, tout sa n sot di yo la kontinye ap fèt. Mentnan, anpil moun ap di, èske pwogram nan kanpe ou pa? Mentnan, lè n al pi lwen, nou wè ke se yon mezi de prekosyon ke otorite nan Homeland Security, ki se ministè sekirite enteryè ameriken, pa pridans yo deside kanpe nan bay otorizasyon vwayaj a nouvo benefisyè. Fò nou di depi 6 jiyè gen yon sous nan Kongrè a ki di Fox News yo te gentan kanpe nan bay otorizasyon vwayaj a Venezuelyen. E se nan dat 18 jiyè a ke yo vin touche lòt peyi yo, asavwa Ayiti, Kiba avèk Nikaragwa. Donk, depi nan mitan mwa jiyè a, pa rapò avèk ka de fwod ke yo detekte nan sistèm nan, yo te gentan kanpe nan bay otorizasyon vwayaj. Mentnan gen de lòt gwoup k ap analize, k ap di bon, si yo p ap bay otorizasyon, ok, lè w konfime, la finalité se jwenn otorizasyon pou vwayaje. Donk si yo kanpe nan bay otorizasyon, lojikman se yon pwogram ki sou poz. Donk gen anpil lekti sou sa, chak moun eseye entèprete l Nan fason pa yo. Byenke nou genyen de avoka ki trè vèse nan pwogram nan, pa egzanp, Mèt Fredley Denis Julien ki di nou pa ka nan ipokrizi a tèt nou, se yon pwogram ki kanpe tanporèman. Swa l kanpe oubyen l sou poz. Mentenan, kisa bagay lan ye? Kisa tip de fwod yo ye? Kisa otorite imigrasyon yo detekte? Nan rapò entèn sa a ke Fox News li menm li jwenn, yo di ke genyen de fòmilè, sa vle di de aplikasyon ke de sponsor mete, ki genyen de nimewo de sekirite sosyal, sa yo rele nimewo Social Security bò isi. Yo jwenn gen de aplikasyon ki gen de adrès ak de nimewo de telefòn ki itilize dan dè santèn de fwa nan sèten ka. Sa vle di, gen de moun ki fè de aplikasyon ki itilize de sekirite sosyal, de adrès ak de nimewo telefòn dè santèn de fwa nan plizyè aplikasyon. Yon ekstrè nan rapò a fè konnen ke genyen 100 948 aplikasyon ke 3218 sponsor ranpli an seri, kote yo wè genyen yon nimewo telefòn ki parèt plis ke 20 fwa. Pi devan yo di genyen tou 24 nan 1000 nimewo ki plis itilize nan yon seri de aplikasyon, yo wè se de nimewo ki pou de moun ki mouri deja. Yon lòt bò, nan tip de fwod ke yo detekte yo, yo wè ke genyen 100 adrès fizik ki itilize nan ant 124 a 739 fwa sou plis ke 19 000 aplikasyon. E yo wè tou, gen de adrès ke sponsor mete, se de adrès ki ale oubyen mennen w dirèkteman nan de inite de stokaj. Pa egzanp, ban m eksplike sa m vle di a. Pa egzanp, gen de moun ki fè aplikasyon yo, yo pa mete adrès lakay yo. Yo mete adrès de depo, de bagay konsa. Yo di tou nan rapò entèn nan, genyen yon nimewo, sa trè enteresan, gen yon nimewo telefòn yon sponsor ke yo wè ki soumèt nan plis ke 2000 aplikasyon. Ki pwoblèm sa, mezanmi? E genyen 2839 aplikasyon ki genyen de kòd postal sponsor k pa egziste. E rapò a di tou, genyen de sponsor ki itilize de nimewo sekirite sosyal moun plizyè, men vrèman plizyè fwa. Sa k rive, se ke lè pa egzanp yon moun ki pa vrèman konn òdinatè, ki pa konn sistèm nan, de manyè nayiv, li bay yon moun ranpli aplikasyon an pou li. Epi moun sa a ki gen tout enfòmasyon l, li lib pou l itilize menm enfòmasyon sa a pou l aplike pou plizyè lòt moun san mèt enfòmasyon an pa konnen. Sa vle di, si m ale kay Johnny la, Johnny konn fè aplikasyon, mwen menm ki pa konn anyen nan òdinatè, m bay Johnny tout afè m, nimewo sosyal mwen, alien number m, tout bagay, e lèt travay mwen, taks mwen, eksetera. Mwen menm ki pa konn anyen, m just bay Johnny itilize li epi m ale. Epi lè m ale, Johnny itilize enfòmasyon m nan pa mande si m gen yon income ki solid, li mete 3, 4 a 5 moun anba m, san m pa konnen. Donk sa vle di, rapò entèn nan pwouve ke gen anpil ka konsa ki rive. Mentnan m t ap eseye pataje avèk moun yo kisa tip de fwod yo ye e ki enpak sa genyen sou analiz dosye yo. Mentnan, moun sa yo ki fè fwod yo, kisa k ka rive? Mèt Fredley Denis Julien ki se avoka imigrasyon di, lè w ap pale de fwod imigrasyon, w ap pale la de 5 an prizon pou pi piti e 250 000 dola ameriken amand. Donk sa vle di, moun sa yo k fè fwod yo, se avèk sa yo dwe atann yo. Mentnan, otorite yo nan CBP, nan DHS ki se Homeland Security, USCIS, yo di klèman ke aktyèlman la y ap mennen ankèt pou yo byen idantifye, wè kiyès egzakteman ki fè fwod sa yo. Otomatikman yo fin idantifye yo, Premye bagay ap gen pou tradui moun sa yo devan tribinal imigrasyon. E dezyèmman, y ap genyen pou yo transfere plent penal yo bay ministè lajistis. Donk, vwala an gwo tout sa ki, m ta ka di, mete yon fren nan pwosesis pou analize pwogram Biden nan. E se sa ki vin fè tou ke gen anpil moun nan dènye jou sa yo la pandan wikenn nan ki ap pran anpil sipriz. De moun ki te gen otorizasyon vwayaj yo ki te valid, yannik leve maten yo wè otorizasyon yo anile. M ap eksplike teknikman kòman l ye. Lè w fin fè tout pwosesis yo resevwa travel authorization, li gen yon dat dekspirasyon. Men menm si l gen dat dekspirasyon, si y al mennen ankèt pou y al gade èske w te byen bon ou pa, depi yo wè w pa t byen bon oubyen w pa t byen konfime, w ap jis leve yon bon maten epi w jwenn yon notifikasyon ki di w gon update nan travel ou a. E lè w al gade, ou ka sezi, e lè w ap ouvè app ou a, fò w ta tou ouvè l a yon ti gode dlo, paske w pral wè ke travel yo te otorize w la, w ap wè yo di w yo pa otorize w ankò. E gen plizyè moun ki fè fas a sitiyasyon sa pandan wikenn nan. Men sepandan fò m mete yon bemòl, se ke gen anpil moun ki jwenn not authorized, sa vle di yo anile travel yo, se pa de moun vrèman ki gen pou wè avèk fwod oubyen koripsyon. Mentnan, èske se nan, ta ka di nan mekanism pou yo detekte fwod oubyen prevni fwod moun sa yo petèt ka viktim, nou pa konnen. Mwen gen de moun ki rive nan èpòt la ke pati sa m pral rive sou li, ki gen travel yo ki toujou valid, ki pa anile, men yo pa kite yo vwayaje. Jiska prezan se sa k fè gen anpil moun k ap poze de kesyon ki rete san repons. Poko gen yon nòt ofisyèl, lè m di ofisyèl, pa egzanp, tout kanal de kominikasyon ke USCIS, CBP, DHS konn itilize, poko gen anyen ki kominike sou pati sa a, oubyen sou evolisyon ki genyen nan pwogram nan. Sepandan, chak medya yo eseye fè efò pa yo pèsonèl pou yo jwenn de enfòmasyon nan sous ofisyèl yo. Nou ka site plizyè medya, pa egzanp, gen Miami Herald ki fè tantativ, e nan tantativ ke Miami Herald fè, genyen de sous ki konfime Miami Herald efektivman gen de moun ki yo menm te gen difikilte pou yo vwayaje, e yo dakò ke gen de benefisyè ki te jwenn de otorizasyon men ki te vin anile. Gen Lavwadlamerik ki te ekri Homeland Security ki konfime efektivman ke yo fè yon kanpe sou bay otorizasyon vwayaj. Sepandan, yo pa di a oken moman a Lavwadlamerik ke pwogram nan fè yon ti kanpe oubyen pwogram nan sou poz. Genyen de lòt medya, pa egzanp, Washington Post ki fè de kontak kote ke otorite yo di yo gen de mekanism ke yo mete la pou yo analize sa k ap pase a, paske sa k rive a yo poko ka konprann li, e ka de fwod oubyen tip de fwod ke yo wè yo, se de bagay ki oblije yo pran de dispozisyon espesyal, paske deja, n ap raple pwogram nan gen anpil kritik e repibliken yo menm vrèman semèn sa yo la, repibliken yo pral sou de pye militè yo, paske yo te deja ap kritike pwogram nan kòmkwa se yon pwogram ki pa gen okenn kontwòl ladan l, kote gen move je k ap rantre e k ap vin tiye ameriken sou sòl yo. E nou konnen kandida repibliken an Donald Trump, li pratikman fè dosye imigrasyon oubyen dosye kontwòl fwontyè a, se kòmsi se cheval batay li. E repibliken yo pa janm rate okenn okazyon pou yo atake demokrat yo sou pwen sa. Donk, poko genyen yon kominikasyon ofisyèl de otorite yo, pou n ta di sou yon sit oubyen sou kont ofisyèl Twitter, Instagram, Facebook, eksetera, ou menm oubyen sou sit ofisyèl yo. Men, otorite yo, ofisyèl yo, yo konfime gen yon poz sou delivre otorizasyon vwayaj yo, men yo pa di klèman si pwogram nan kanpe. Efektivman. Donk sa vle di yo pa gen okenn restriksyon sou mete yon aplikasyon oubyen fè yon aplikasyon. Sa vle di, e se sa k fè gen yon kategori de moun ki di, bon, si m ka fè aplikasyon, pwogram nan pa kanpe. Donk, sa vle di ou ka fè aplikasyon. E nan menm de ka menm, gen de moun ki menm konfime pandan tout bagay sa yo ap fèt la. Men sof ke ou p ap jwenn otorizasyon, piske finalite a se jwenn otorizasyon pou rantre. Donk, yo fè yon ti kanpe nan bay otorizasyon paske sa yo wè kòm ka de fwod yo, yo tèlman elve, yo oblije fè yon ti kanpe sou sa a, nan bay otorizasyon pou yo kab mennen ankèt e idantifye moun k ap fè fwod sa yo. Mentnan, Konbyen tan sa ap dire? Nou pa konnen. Èske nou pral rive nan yon moman kote ke fwod yo ka tèlman grav, elve, yo pral oblije fè yon ti poz efektivman sou pwogram nan? Sa se de kesyon ki rete san repons. Pa bliye ke imigrasyon se tout yon sistèm. Alò, Etazini menm fonksyone, se yon sistèm li ye. Sa vle di ou mèt te gen papye a, otorizasyon w te valid, depi sou sistèm nan yo anile l, ou mèt parèt avèk papye a nan èpòt la. Y ap just mete alien number w, yo mete non w, mete enfòmasyon w, y ap just wè ke se yon moun ki gen yon otorizasyon men k anile. K anile, yeah. Donk, pou m reponn dirèkteman, se pa papye a, se sistèm nan. Dènye bagay pou m di, se ke nou wè gon tolalito nan ayewopò yo, e wikenn nan la, gen de moun k ale, yo di yo pa ka ale. Genyen Frantz Duval, redaktè an chèf Le Nouvelliste, ki te pale avèk yon responsab yon ajans, yon konpayi davyon, ki te di ke aksyon yo t ap poze yo pandan wikenn nan, sa vle di anpeche moun Biden monte, se pa yo ki t ap fè l. Se de nòt ke yo te jwenn bò kot CBP ki te di fon ti kanpe nan anbake moun Biden. Par la suite, gen yon lòt responsab konpayi davyon ki pral vin di Frantz Duval ke yo aksepte kounye a pou moun monte. Aprè, pral gon lòt kominikasyon ankò ki di, non, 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 entèdiksyon an toujou rete. E la, dènye enfòmasyon ki genyen, Miami Herald di, genyen de sous nan imigrasyon ki di nòmalman yon moun ki gen otorizasyon vwayaj ta sipoze ka ale. Donk, fò m di w, m p ap ba w manti, kesyon otorizasyon vwayaj ou pa, m prèske pa twò anvi kominike sou li, tèlman gen yon tolalito, tanto w tande yo di w wi moun yo ka ale, tanto w tande yo di moun pa ka ale. Donk m pito fon ti tann, rete gade èske ofisyèl yo p ap gen yon nòt ke y ap soti sou sa. Se yon sitiyasyon ki trè preokipan, anpil moun strese, sa vrèman bay anpil moun pwoblèm, men fò n di, de moun ki ap defann dwa imigran, de ONG ki bò isi, yo kontinye ap batay pou yo kapab jwenn vrè enfòmasyon an e pale nan zòrèy ke yo dwe pale pou adrese pwoblèm sa. Paske nòmalman, ou pa ka bay yon moun otorizasyon legal, ou se yon otorite ofisyèl, epi kounye a pou menm ou menm ki bay otorizasyon an, epi w di li pa valid. Donk se prèske menm jan an Ayiti, pa egzanp, ou gen yon lisans nan men w, ya, ou gen yon lisans nan men w, polisye pran l, li gade, epi l di lisans nan men w lan pa valid. Donk sa vle di si se Leta, ann di si se imigrasyon amerikèn ki ban m otorizasyon, depi otorizasyon an pa anile, m ta sipoze ka vwayaje. Ou konprann? Donk sa li yon ti jan lojik, e gen menm moun ki di nou ka menm ale pi lwen a bagay sa, e menm trennen Leta ameriken lajistis, paske nòmalman se yon otorizasyon ke yo ba nou, epi jodi a la yo pa ka kanpe pou yo di nou pa ka itilize l. Avan n ale, mesye, fò n di ke nan pwogram Biden nan, dènye estatistik yo, gen anviwon 500 000 benefisyè ki deja konfime k otorize pou tou lè 4 peyi yo. Pami moun sa yo, genyen pou Ayiti 194 027 Ayisyen, plis de 194 000 ki deja konfime. Pou Kiben gen plis de 104 000, Venezuela gen plis de 110 000 e gen anviwon 86 101 Nikaragweyen ki deja konfime. Dènye chif ki bay sou moun ki gen aplikasyon k ap tann, mesye, tande sa wi, depi oktòb 2023, genyen 1,6 milyon demand ki an atant.